Vin gade kay sa avè m ki Lehigh Acres, Florida, ki genyen 3 chanm, 2 twalèt, li sou .25 kawo de tè, anpil espas, anpil lakou. Li koute 294 990 dola. Pou achte li, an di ke madanm, mari, chak moun ap fè 35 000 dola pa ane, ou ta sipoze ka achte l. Sa ki ka kenbe w kounye a, se si w gen twòp dèt. Si w gen twòp dèt, kòb w ap fè pa ane an gen dwa kounye a pi plis. Ou bezwen fè pi plis pou w ka kalifye pou kay sa. Konbyen kòb w ap bezwen pou achte l? Premyèman, builder ki fè kay sa ap fè w kado 15 000 dola pou peye pou closing cost. Sa vle di tout kòb closing cost lan deja peye. Ou menm w ap bezwen pou mete down payment ki apeprè 3,5%. Donk, a mwens ke 12 000 dola w ap kapab achte kay sa. E m gen moun ki pral lwe kay nan men m kounye a k ap peye nenpòt 7 000 dola. Imajine yon ti kal kòb de plis ou te ka achte yon kay. Epi kay sa gwo, tou nèf, tout bagay tou nèf. Donk, ou menm ki enterese achte yon kay, ki ap lwe nan vi w, ki ta renmen chanje vi w achte yon kay, rele m rapid pou nou ede w avèk sa.